Bonjou, bonswa avèk ou menm k ap gade videyo sa. Hi, m salye nou tout nan non Jezi, Sovè nou an, Mèt nou an ki gen tout pouvwa. Se yon eksperyans mwen sot fè. Epi lè m fin fè eksperyans lan, epi Bondye ban m yon mo, like, pou mwen pataje. M fè eksperyans lan, but li vle mwen pataje li avèk ou menm k ap tande, avèk, espesyalman avèk, I'm sorry, avèk frè nan levanjil mwen yo, mesye yo. Come on, guys. Ki eksperyans li ye? Jis pou m kapab ede nou konprann kisa Bondye vle di. Ki mo l ban mwen tou nan eksperyans sa mwen sot viv la, jan mwen di an. So, you know, there's a app, like, for singleness, but pou kretyen, pou moun ki single, but they call it Christian app. I said, "Okay, let me give it a try." Ban m eseye app lan. Epi, you know, lè w eseye app lan, li ba w opsyon pou mete kiyès ou ye, ki relijyon, ou konprann, kisa w ap chèche, tout bagay sa yo. So, m di, "Okay, let me give the app a try." And then, non sèlman ba w opsyon pou mete kwayans ou, pou mete relijyon, bagay sa yo, men kisa w renmen fè kòm fun, èske w renmen al manje, èske w renmen naje nan pisin oubyen nan lanmè, tout sa yo. So, gon ti nèg ki ekri m, right? Jèn gason, lè m gade nan, li like, li ba w opsyon, depi w like, depi moun nan wè profile ou, li renmen profile la, li ba l on like, mesaj la ap vin jwenn ou, ou menm tou, si w ba l on like back, yo pral match nou ansanm, epi konsa l ap ba w opsyon pou pale avèk moun nan, pou, you know, pale, kòmanse konvèzasyon avèk moun nan. Ok, m wè yon moun voye yon like ban mwen. Epi m ale nan paj li, m wè ok, li di, men nan kisa li kwè, li kwè nan Bondye, bagay sa yo se vre, epi li prè pou l marye. Kounye a m di, ok, m wè l like mwen, ou pa janm konnen, ban nou pale, ban m wè kisa l gen pou l di. Ok, epi, pandan ke li like mwen, honestly, I said good morning. I send him a message. M di bonjou. Guess what? L ekri m, l ekri mwen, ou konn kisa l di anvan? Mwen voye yon tèks ba li, m di good morning, bonjou. Se te nan maten. Epi l ekri m, oh, èske ou prè pou ret tann maryaj, you know, pou fè sèks? Kounye a la, lè m wè mesaj lan, m di, oh, konsa yon moun pale, moun nan wè m di l bonjou, li ta reponn mwen bonjou, apre sa pou nou konprann pale, paske ou pa konnen m, ou tonbe sou mwen, se wè w wè m, di bonjou, apre sa pou nou kòmanse konvèzasyon nou. Kounye a m di, kounye a m reponn li, m di l konsa ke, I mean, pou m reponn kesyon lan, wi, mwen kwè nan ret tann maryaj, paske se sa pawòl Bondye a di. But, ou pa reponn mwen byen. M di, m twouve sa vrèman pa nice. Ou pa reponn mwen byen. Ou ta sipoze di bonjou anvan. Lè w ap gade, lè m te text ou a, m te di w bonjou. Li efase mesaj mwen yo, li unmatch tèt li. M di, wow. Epi pandan m chita m ap panse de sa, epi Bondye jis nan eksperyans lan, li di, wè yon eksperyans ou sot viv la, m ap ba w yon mo pwofetik pou mesye kretyen yo. Mesye yo, sitou nou menm ki bezwen marye. Nou poko prè pou maryaj. Anpil nan nou poko prè pou maryaj. Ou wè ti nèg sa, li mete oh m prè pou m marye, but gade yon tès Bondye voye l fè, e l di l se kretyen. M di w m fin viv eksperyans lan, like m chita m chita yon kote epi m ap panse, epi right then and there, God give me a word, a prophetic word. He's like, listen, honey, I'm telling you, it's not only him. I keep hearing God telling me, it's not only him, se pa sèlman li menm. Ou konn konbyen jèn gason k anndan legliz ki bezwen marye, y ap chache madanm, but they're not ready for marriage. No wonder they are single. Se pa pou san rezon yo single. Se pa pou san rezon yo selibatè, paske jèn jan yo pa gen lakay yo. Jèn jan yo manke sa. E anpil, yo pa konnen ke youn nan fason pou rale yon fi sou ou, se pa di l beni swa Letènèl. Se pa di l, oh, ou prè pou ret tann maryaj. Yo pa menm konn kijan pou yo kòmanse yon konvèzasyon menm. Mesye yo, nou bezwen marye, n ap chache yon madanm vre. Kote ke Bondye nan plan pa l li menm, li vle beni w, li vle pou marye, li vle ba w yon fwaye. But ou manke, ou pa prepare vre. Anpil nan nou menm ki, menm konnen nou pa konnen kijan pou nou kotize yon fi. Non, m fin fè eksperyans lan, m di w m chita. God was like, mm-mm, you cannot keep this for yourself. You gotta share it. Fò w pataje li. Fò w pataje l. Paske li pa sèlman li menm. Gen anpil nan yo menm. In the body of Christ. A lot of men. Anpil gason, jèn gason. Oh, Seyè Dye, ban m yon madanm, mwen prè pou m marye. But they are not ready. And what is the Bible said? The Bible said, Bib la di konsa ke, ok, mari, ki djòb ou lè w marye? Mwen ba w devwa pou renmen madanm ou menm jan Jezi renmen legliz. So, ou prè pou renmen madanm nan menm jan Jezi renmen legliz? Do you know how Christ loved the church? Èske w konn kijan Jezi renmen legliz lan? Jezi tèlman renmen legliz lan, li mouri pou legliz lan. So, mesye yo, poze tèt nou kesyon sa yo. Wi, nou vle pou nou marye. Nou vle, e Bondye vle pou nou marye tou. Li vle beni w, li vle ba w yon fwaye. But anpil fwa nou konn ap, n ap priye Bondye pou nou mande Bondye pou yon bagay. One of the reason nou pa ka resevwa vre, paske nou poko prè. Oh my God, thank you Jesus for this experience. M di Bondye mèsi pou eksperyans sa, paske si m pa t fè li, li pa t ap kapab konfye m yon mesaj konsa tou. E non sèlman, you know, he reveal it not only for the men, also for the ladies. Pa sèlman pou mesye yo, men pou nou menm tou medam. Anpil fi, n ap priye Bondye pou Bondye ban nou yon mari, but nou poko prè. Nou poko prè antanke yon, you know, yon prè pou nou yon madan marye. Oh my God, Jesus. Nou poko prè vrèman vre pou nou yon madan marye. Nou pa konn sa k rele soumisyon. Nou pa konn sa k menm, menm nan nou menm, menm jan w wè mesye yo pa konn kijan pou yo kotize yon fi. Gen fi, lè yon gason ap kotize avè l, li pa menm konn kijan pou l reponn li, e kouri l ap kouri, you know, l ap fè timid, ou konnen, come on. Oh my goodness, I just thank God for this experience, seriously. N ap priye pou Bondye beni nou, mesye. N ap priye pou Bondye marye nou. N ap priye pou Bondye ban nou yon fanmi. Nou poko prè. So instead of praying for God to send that woman your way, pray for preparation. Nou menm tou fi, anvan ke nou mande Bondye beni m, voye gason an, voye madanm nan, priye pou preparasyon anvan. Yes God, Bondye vle beni w vrèman vre. Bondye vle ba w madanm, li vle ba w mari, men èske w prè? E se youn nan rezon ki fè ke Bondye poko ka beni nou, poko ka ba w mari a vre, Bondye poko ka ba w madanm nan vre. I was like, oh Jesus Christ! M di w m fin fè eksperyans lan, m chita m ap panse, m di, oh Lord. And God was like, you see, I just reveal you something. That man is not ready. But meanwhile, he said, oh, I'm ready. I'm looking for a wife. Oh, m prè pou m mete dat maryaj mwen pou m marye. Like, but gade yon ti tès. Gade yon ti tès, wi, he fail. I'm like, God. Epi m chita, epi Bondye ap revele m, l ap di m, you gotta share it. Take your phone and share it with people. So, kèlkeswa sa w ap mande Bondye, èske w prè pou li? Paske Bondye se yon Bondye damou li ye. E se pa pou san rezon anpil nan nou menm tou, maryaj nou kraze. Uff. Because akoz de yon mank de preparasyon, nou kouri antre ladan li. Guess what? So nou pa t prepare vre, nou pa gen non sèlman gras, onksyon nesesè, e nou mank de konesans menm kijan pou nou, you know, jere yon fwaye, jere yon mari, jere yon madanm. Jere pitit nou. Konn kijan pou nou pale a moun, konn kijan pou nou, you know, aji youn ak lòt. Oh my goodness, that's a whole word. I'm telling you, that's a whole world. I mean word, not world. Se sa se yon gwo bagay mwen sot viv la. M di w m fin viv li, m jis rete sou, m chita yon kote m ap panse. I'm thinking. And God was like, you gotta share it. You gotta share. That's a word for, you know, for my people, my sons. Sa se yon mo pou pitit gason m yo. Anpil nan yo ap mande m maryaj vre, anpil nan yo bezwen madanm, anpil nan yo bezwen kòmanse yon fanmi, but they're not ready. You're not ready, my brother. So instead of asking for a wife, ask God, prepare me to be her husband. There we go. E menm pou fi yo tou. I'm saying this with all the respect, with all love. M ap di sa ak tout respè, ak tout lanmou. E lè w rete w ap panse, li fè sans. Anpil fwa n ap priye, nou vle sa, n vle sesi, but nou poko prè. E Bondye tèlman renmen w, li pa vle lè l fin ba w benediksyon sa, you lost it. Can you lost a blessing? Yes you can. Lack of preparation. Mank de preparasyon. Oh mon Dieu. Mesye yo, mete jènjan sou nou. Wi, ou kapab, you know, al aprann kisa ki jènjan, kijan ou kotize yon fi. Mande Bondye pou l prepare w pou mari sa ke li rele w, li chwazi w pou ye. Si l di li pwomèt ou l ap marye w, believe me, l ap marye w, but li pa vle marye w antre w ba w maryaj la, ba w benediksyon an, kote ke w pa pare, paske l gentan konnen, ok, m wè entèl pa pare, m marye l la pitit mwen nan 1 an, 2 zan l ap divòse, l ap divòse, ou konn poukisa? Paske l pa prepare. Gon mank de preparasyon ke l pa genyen. Ou pa bezwen prepare 100 pou 100 paske wi, se e lè w marye gen de bagay ou pral viv, but gon minimòm de preparasyon, gon baz at least ou sipoze genyen. So, m fin di w m fin viv eksperyans la, God was like, you see? You see? You see? He's not ready. He's not ready. I just reveal to you that that man is not ready. Meanwhile, he said he's ready. But he's not. He just failed the test. And share this with, you know, share this with a lot of people. Pataje sa avèk anpil moun. N ap priye Bondye, sitou, sitou pou, you know, kòm se bagay de lanmou m t ap esplike nou. Espesyalman, espesyalman de vi santimantal nou. Why a lot of Christian men are single? Because they're not ready. Why a lot of Christian women are single? You guys are not ready. And I learned this. Listen, I learned, I learned, I learned this. I learned this. Anpil fwa n ap priye Bondye, God, I want this, I want that, bless me. But Bondye poko wè w prè. E poutèt sa l poko ka ba ou, because you're not ready. Ou poko prè. So kounya chanje mòd priyè w. Mande Bondye prepare m kounya. Yes, prepare me, oh God. Prepare me to be a wife. Prepare me to be a husband. E l ap fè l pou ou. Yes, he will do it. He will do it. He's your father. He love you. Li se papa w, li renmen w. Li vle beni w. Li vle pou genyen l vre, but ou poko prè. Ou poko prè. That was just an amazing experience. I sit down, I was like, Lord, wow. Wow. That was just my word. Wow. But anpil nan nou menm, men sa nou di wi. Oh, m prè pitit, m prè. Oh, m ap ret tann, m ap ret tann. Fè yon check up. Fè yon check up. Fè yon check up. Ou prè vre pou resevwa l? E jan mwen te di an, anpil nan nou, nou marye vre, but maryaj la pa la ankò. Akoz kisa? Youn nan pwoblèm ki fè ke ou pèdi maryaj la, mank de preparasyon. Ou pa t gon baz. Ou pa t gon minimòm. Ou pa t prè vre. Ou pa t prè. E se pa pou san rezon Labib di, Bondye di nan pawòl li, pèp mwen an ap mouri akoz yo pa gen konesans. We are dying because lack of knowledge. E m vin konprann lè Labib di, n ap mouri akoz nou pa gen konesans, God mean knowledge in everything. Not only knowledge in the word, not only knowledge on spiritual knowledge. Pa sèlman konesans de la parole de Dieu, pa sèlman konesans de levanjil. Wi. When God said seek knowledge, li vle di chache konesans nan tout bagay, alawonnbadè. Chache konesans de cheve, kisa cheve ye, kijan pou pran swen l, kisa pou met ladan l, lè w gen cheve krepi. Konesans de tout bagay. Konesans lè w vle marye, kisa pou fè, kijan pou prepare w, mesye yo. Mete jènjan sou nou, mete frechòp sou nou. Pa sèlman, oh, alelouya, rete, rete, but, ouff. E sa pwouve ke tou, nou manke sajès lakay nou, mesye. Pa sèlman mesye yo, medam yo tou, but m ap plis pale a mesye yo. M ap plis pale avèk mesye yo. Sa manke nou, sa moutre ke nou manke sajès. Nou manke brizman. Alright. Mwen konnen ke n ap konprann sa m ap di a. Ankò yon fwa, se pa beni Bondye pa vle beni w. Li vle beni w. Wi, l vle beni w. Benediksyon e pou ou l ye. Li pa pou, you know, li pa pou lòt moun. Jan nou konn di, li pa pou payen yo, li pa pou lemonn. Se pou ou l ye. But, pou l ba ou l, fòk ou prepare. Fòk ou prepare pou resevwa at least yon minimòm, fò genyen l. Mo sa, se plis pou mesye yo. Frè an Kris mwen yo. Frè an Kris mwen yo. Medam yo tou ladan l. But, vle focus sou plis mesye yo. Mesye yo. Get ready. Get ready. Bondye pre pou l beni w vre. Bondye pre pou l fè de gran choz nan lavi w. Ou wè frè entèl avèk madanm ni, avèk pitit li. Oh, Seyè, beni m tou, m bezwen madanm, m bezwen pitit. But you're not ready. Frè sa li menm, li te chache prepare l. Li te mete, non sèlman li te met Bondye anndan l, li met jènjan anndan l. Li konn kijan pou l pale avèk yon fi, li konn kijan pou l te koutize yon fi. Non sèlman sa, e l konn kijan pou l jere yon fi. M swete nou konprann kisa Bondye vle di w. Yes. I didn't want to share it. I really didn't want to share it. That was, jan mwen di an, m fè eksperyans lan, and God was like, no, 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 you gotta share it, girl. You gotta share it. Fò w pataje l. Paske e pa sèlman ti nèg sa. A lot of them. Anpil nan yo. Pa sèlman mesye yo, medam yo tou. But, ann nou focus plis sou mesye yo, paske mesye yo, the first move, it has to be you. M pa di fi pa ka fè move non, that's a whole nother subject, that's a whole nother topic. But mesye yo, the first part, the first step, se ou menm. Ok? So, m swete ke nou, e m priye ke nou konprann tout sa k sot di la. Alright? Bye bye. Bondye beni nou.